E konsa. Tony, gon gwo bagay ki pase yè, m tèlman resevwa konplent pou bagay sa, yo di m poukisa Rockfam Lame ap fè yon live epi Tony live an menm tan. Pandansetan, lè Ekip t ap fè live li a, Tony te dakò fè live la anvan apre sa l retounen. Premyèman, èske se rele nèg yo pa t kominike avè w pou yo te di w, Tony, m ap fè tèl bagay, kijan nou ka kòpere pou bagay la fèt? Apre sa, m te vin wè yon tweet Atwòs fè, li di l te voye yon videyo ba ou, li te mande w yon sipò, ki te di w Rockfam pral fè yon live. Èske ou pa t li mesaj la oubyen ou pa t konnen sa k t ap fèt la? M ap ba w bagay la jan l ye a patizan. N ap kòmanse avèk Ekip. Ok. Ekip ap fè live. Pa bliye ke mwen gon live ki gen prè de yon mwa edmi. Trè byen. Chak dimanch, tout moun konnen son sèl randevou. Live chè a a 8 è. Trè byen. Mwen gon, kòmsi se pa yon live ke m fè pa okazyon. Son live ki gon schedule ki respekte. Ok. Son live chak dimanch. Si ke gon moun kap vin fè yon live lè dimanch. Fòk li rele w. Bon, moun nan gen dwa santi ke oh, gen de moun ki di sa oh, kisa Tony ye pou yo rele l la? Enben poukisa gen tout pale anpil sa tou? Ok. Ok. Shabba rele m, Shabba di Tony an gen la, m di a poze, li di monchè, m wè w gen live chak dimanch wi, e m pa vle kòmsi pou w ap fè yon live, m ap fè yon live tou, m twouve ke nou yon ti jan dwòl. M di bon, e ann eseye antann nou. Ok. Li di a kisa w wè ke nou ka fè? M di a ben m pral reflechi. Gen sponsor ke m gen kontra avè yo. Depi l fè 8 è a, tout anba live la. Enpòtan, y ap gade kòman travay la ap fèt. Y ap veye pwodui yo. Kisa Tony ap di? Sa yo ban m fè a, èske m fè l? Èske w la? Trè byen, non m konprann monchè m nan biznis. M di Shabba, ban m al pale avèk de twa sponsor, m a rele w ankò. M te gen 3 sponsor ke m te gen nouvo kontra avè yo. Mwen gen Welch Express Services. Ok. Ok. Epi m gen 2 lòt ankò. M pa bezwen site. Ok. M rele yo, m di yo, ah, nou gen ekip k ap fè yon live wi, bagay sa yo. Yo di, anben, kijan? M di, bon, ou konnen, e m pa vle kòmsi al antre nan konfli. Kijan nou wè ke nou ka antann yo? Paske yo rele m, yo pale avè m. Yo di m ke y ap fè yon live, kijan ke nou menm nou ka òganize nou pou youn pa deranje lòt. Men m panse ke se yon fair play ki bon. Trè byen. Kominikasyon, kominikasyon tout bagay la. Kounye a yo di m demen pase kote yo, m al nan biwo tou lè 3 moun sa yo. Kounye a yo di ke, anbyen, èske ou ka fè l vè midi? M di non, midi a p ap bon mwen paske lè m leve m ka fatige, blablabla. Nou antann mwen avèk sponsor yo, m ap fè live la 5 è. Ok. Ok? Yo di anbyen ok. Kòm sa 5 è w ap fè l, yo pral pale avèk moun maketing yo, pou yo ka di yo men a kilè live la ap fèt, pou yo ka sipèvize live lan, epi pou yo konnen kijan pwodui yo ap vann nan live lan. Brèf, ok. Sa rete. Tout moun dakò 5 è. M fè live la 5 è, m pale de pwodui moun yo, tou sa, epi aprè m kanpe, ekip fini, m repran ankò. Ok. Si Rockfam ap fè yon live, M gen Atros pikan sou telefòn mwen. Ok. Nou pale, nou konn nan lòt aktivite bagay pa nou. Ou la. M pa wè ki pwoblèm ki genyen non. Ah Tony, Rockfam ap live wi. E dimanch, k ap tèl dat. Sa w panse? Sa w panse? Moun la di, ah monchè, sa m te fè pou ekip la, ban m rele moun yo m al fè l tou pou m pale avè yo pou m konn kijan n ka fè sa. Ok. Pa gen nèg ki rele m pou live. Ok. Èske w pa kwè, Tony, Tony? Tande, tande, tande. M pral ba w wi. Se dènyeman, Atros rele m. Ok. Atros di Tony, e voye yon videyo pou mwen non baz. Ok. M di a bon ok bay nan ye. Li di m annik fè videyo a di konsa ke le 7 Rockfam ap live. M di a bon ok baz m ap voye l pou ou. Sa rete. Nan pita, pandan m nan lari m pral fè videyo a, Kounye a la, m gon patnè k avè m ki rele yon Djizi, m sezi, oh, e dimanch wi k ap 7. M di dimanch, m pa kwè. Kounye a m rale telefòn mwen, m gade, m di, oh, apa e dimanch k ap 7? Epi Atros di m pou m voye videyo a pou li, li pa menm di m anyen ankò. M di kèt, ah, m ap bay misye, m di, ah, m ap bay misye bri pou m di misye m gen live tou, m p ap ka fè videyo pwomosyon pou li pandan m gen bagay pa m tou. Ou la? Sa rete. Nan monte desann, monte desann, monte desann, m gen bagay pa m pou m fè. Ok? Ou bliye voye videyo a oubyen nèg yo still pa rele w? Nèg yo pa rele m. Ok. M gen, m p ap ba w manti, m gen anpil moun k ap rele m, ki di m Tony, apa m wè w ap live menm lè a Rockfam? M di, Rockfam e le 7 l ap live wi. Yo di, yeah menm lè a. M di bon, nèg yo pa rele m, sa vle di, si nèg yo pa rele m. Sa vle di, bagay ou a pa deranje nèg yo. La, e se sa. Rockfam nan, li pa deranje nèg yo. Èske w la? Ok. Si ke m pral fè yon bagay, m santi Obenson ap deranje m. Brother, nan ekip mwen an menn, m ap rele w, m ap di w, paske Rockfam gen yon pakèt moun ladan l. Ok. Pa gon moun ki sonje ki di a mesye Tony gen live tou wi mesye. E poukisa n pa planifye a Tony? Sa vle di depi nèg la pa rele w, ou pap deranje l nan sa l ap fè a. Ok. Epi gen plizyè platfòm. M fè pa m nan sou Instagram sèlman. Ok. Mwen menm, m pa bay Rockfam tò. Ou konn poukisa? Poukisa? Paske se pa Rockfam ki fè deklarasyon. Kòmsi Djaby ap di betiz. Yo! Ok. Non, m ta pral rive sou kesyon sa. Kòmsi ou panse ke a mon niveau, sa pou m gen pou m jere, stati m pral pèmèt mwen al reponn Djaby k ap joure, di betiz, menn. Non, menn. M t ap twouve ke m t ap bese, m t ap bese m ba anpil, menn. Ok. Èske w la? Misye, misye, misye bese valè mafya tou. Ou wè mafya a, lè l fin fè yon bagay li kanpe dan. Ou fè yon videyo, ou kanpe dan. Ou fè yon videyo ou delete li. Ou fè yon tweet nan maten w ap mande padon. Ou pa yon mafya menn. Ok. Ou se yon twal mouye menn. Ou se yon twal kay menn. Kounye a, ann di, èske kounye a si se te barikad, ou pa t ap raple nèg yo? Ou pa t ap ba nèg yo yon call back? Se te barikad ki t ap fè l? Yeah. Se barikad menn. Ok, sa vle di ou t ap just jere bagay la? Baz, mwen nan barikad. Ok. Barikad ap fè yon live. Kòman barikad pa rele m nan? Mwen nan barikad. Kiyès k ap jwe nan barikad? E pa mwen k ap jwe? Ok. Enpòtan. Èske w la? M la, m la, m la. Kounye a la, men m twouve ke sa dwòl. Lè w se yon mafya, ou fè yon videyo, ou kanpe dèyè l. E konsa l ye. Lè w se yon mafya, mafya pa konn mande padon. Ok. Ou fin fè yon videyo, oh m te sou. Non men, tout sa w fè, lè w sou, ou te gen pou w te fè l tèt klè. Ou fin fè yon videyo, ou delete li. Kounye a se moun k al chache l, chache l, chache l. Èske w la? Ou pa ka mafya men, w ap delete, w ap delete videyo, w ap fè tout, w ap mande padon. Mwen menm, nèg sa yo, depi m piti m te konnen misye te nan Rockfam. Bon, m pa konnen si l pa nan Rockfam, sa se biznis pa yo. Ok. Men mwen menm m p ap janm gen pwoblèm ak Rockfam. Kòm gen moun k ap di oh m pa jwe mizik Rockfam, m pa menm reponn yo menm. Ok. Paske kòmantè, si w ap swiv sa moun ap di, yo, w ap fou. Ok, e sa m ta pral, e sa m ta pral di w paske lè m leve maten m wè tèlman gen mesaj, kounye a la kijan w santi w aprè aprè w tande tout mesaj sa yo di kyèt Tony, Tony blo nèg yo, Tony bòykote nèg yo, kòman w santi w nèg yo pa t rele w? Kijan w santi w aprè tout mesaj sa yo? Tout sa on moun di pou l denigre w, li pa sipoze ba w pwoblèm. Ok. Ou gon pozisyon ke w ye nan vi a, ou panse tout moun ki renmen kote w ye a? Ok. Sitou si w ap poppin depi kèk tan, ou panse kòmsi a mon niveau, jan m chita la a nan game sa la a, rapè pa fè m pè, konpa pa fè m pè, kèlkeswa tandans pa fè m pè, ou panse tout moun k ap di, Tony, ou konn konbyen moun k ap tann pou sot tonbe sou chèz sa a? Ok. Chèz sa a gen pikan. Menm lè m tonbe m pap chita e m pap tonbe. Ok, ann di. Zanmi, Robinson, bon bagay ki senp ankò. Ou wè nan vi an, sa w gen pou fè a, just fè l, ou fini. Konsa l ye, tou real. Ok, epi kòmsi, lè m wè moun ap opine, e moun k ap joure, I don't give a fuck man. Moun sa yo pa met kòb nan pòch mwen man. Ok. W ap joure, w ap di betiz. Non man, se pa betiz pou di, se pou di, poze tèt ou kesyon. Si nèg yo pa rele Tony, Tony pa deranje nèg yo. Gon pwoblèm. Oubyen staff nèg yo, si nèg yo gon staff k ap jere yo. Epi tou, Rockfam fè 13 mil moun sou Facebook. Èske w la? Ok. Mwen menm, m ap jwe m fè 4500 moun sou Instagram, se yon sèl platfòm. Ok. Nou menm nou sou plizyè platfòm. Yo, sa se bagay, ti mantalite men. Kòmsi Ayisyen egri pou tout bagay men. Kòmsi ou ka fè 20 mil live men. Kòmsi Ayisyen panse yo dwe yo. Nèg la fache paske w pa rele l. Li fache paske w pa ba l lamen. Li fache paske w pa big up li. Li fache. Yo! M pa dwe w sa man. Mwen granmoun. Si m vle m ba w lanmen. Si m pa vle tou m just pase m pa okipe w I don't give a fuck. E konsa l ye. Ok. Fò Ayisyen retire sa nan tèt yo. Nou panse moun dwe nou. Moun pa dwe nou anyen. Met may pou, met, met, met may travay fè sa w gen pou fè a. Met tèt ou nan yon pozisyon. Depi yon moun ap fè yon bagay, premye moun pou l panse avè l se ou menm. Lojik. Depi se sa k ap fèt nan peyi a la gen rapò a mizik, sponsoring, ou pa ka pa panse a Tony. Met tèt mwen nan yon nivo pou sa. Epi tou sispann plenyen, paske entèl pa jwe mizik ou, ou pa poste w. Sispann plenyen, kreye platfòm ou, agrandi platfòm ou. Ou konprann? Ou gon fanbase. Se fanbase ou a men kote ke ou ye pou l jwenn ou lè l bezwen w. Sispann plenyen, a Tony pa woule m. Depi Tony pa woule w, ou ka pa rive sou Tony. Oubyen Tony poko tande l. Travay pou Tony al chache mizik ou a. Mizik ki di, Pa se menm jan, nan menm jan pou wè e pa menm lan. Sa nèg yo fè, nèg yo fè yon bèl mizik e mwen k al chache l wi. Wi. Non, non bagay sa m konnen w ap fè l. Paske m sonje yon epòk ou vin chache m Bòs Mache pou n al dèyè mizik ou di mwen jis Dèlma 40 B. M konn depi mizik la bon ou pral dèyè l. Èske w la? W ap pede plenyen, yo pa jwe mizik ou. Sa fè fucking plenyen menn. Al fè yon lòt mizik menn. W ap pede anmède moun menn. Mwen sa vre papa. Epi menn, nèg ap di w konsa, oh wi, mafya sesi, mafya sela. Ki bagay kaka mafya sa? Mafya, blood. Kaka sa yo egziste ankò? Pa fè kò bèt nan mouda nou. Kounya la, barikad Rockfam ki te genyen an la. Pa genyen menm jan ankò. Si w fè yon barikad Rockfam la, tonnè kraze ou p ap fè 1500 moun. Non, li pa gen menm chalè. Dayè, moun yo pa gen menm laj. Pa bliye, li pa gen menm chalè a. Tande, lè m di w p ap fè 1500 moun nan, konprann wi. Konbyen kòb ou pral fè l? Si w fè yon pwogram Rockfam barikad ou fè l 500 dola, w p ap fè 1000 moun. Oh, ou pa ka fè 500 dola Ayiti tou, Tony. Kiyès ki pral vin ladan? Ah, mezanmi. Pou m moutre w, se pou m moutre w wi. Kòmsi nèg la, yeah, mafya m ye, mafya. Ou pa gon goud nan mouda w. Ou e blood. Ki radòt. Bon Izolan pa nan blood ankò. Fantom. Non, non, Izolan toujou, yo toujou nan blood papa. Pa fè sa papa. Non. Izolan te di l toujou nan zo blood, tande. Tony, men sa w pa konprann, li pa menm jan l te ye lontan, lè nèg la te gen 25, 26 an. Nèg ki te kreye bif yo. Yo pa nan bif la ankò. Kounye a fanatik ap di w e mafya, mouchwa nwa. Bon, men, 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 men tèt mouchwa nwa. Toby X, l al Kanada l tou rete. Non, la, la, la jere afè l, paske gen de laj ou rive papa. Fò, fò gon bagay rele priyorite. Paske si w pa fè sa nan lavi w. Bon, Djaby renmen rap konsa. Epi l ale avèk viza epi l tou lage. Li pa vin chante non Rockfam, epi l te vin chante. Bon, ou renmen rap konsa, w ap joure, w ap joure, epi ou al kache kò la nan Brooklyn nan barbershop. Barbershop la, w ap manje pate. E nan barbershop, misye, e, ou konn wè misye ap manje pate nan barbershop? Ou lè, m p ap ba w manti, m ta Johnny New York. Ok. Mwen, m pa ba w manti, m pa wè se Djaby. Sa pase. Li pa sanble a misye? Brooklyn, Kounye a mwen te gen bò, ou konnen anfas la gon kote gon moun fritay ki se Yoyo Fritay. Ok. Kounye a, Johnny se pa nan fanm nan wi, ki la, bay. Misye vin achte fritay Tony oubyen e la l ap travay? Li vin achte fritay menn. Misye pa vin achte fritay. Misye chita nan babè a. Enben li gentan chita l ap bay blag a zanmi l menn. Oh nèg la pa gen dwa chita nan babè a? Non m pa gen pwoblèm non. Ok. Johnny di a, e patnè Rockfam nan, e bay, m di kiyès? Li di Djaby, m di Djaby, e pa vre. Kounye a la m bay, mwen, gen konsèv misye, kounye a la, mwen te, tande, tande, kounye a pral pipi, lè m tounen, m di oh, atis sa gen la, misye di oh Tony respè, e bay, m di ah mèsi wi nou bay. Lè m sot deyò, m di Johnny, ah, Misye a yon vye Roody, men gwosè vant misye la yon gwo bòt. Epi nèg ap pran telefòn, l ap joure manman Tony, l ap joure Tony kraze lit la, e li menm. L ap joure manman Tony, l ap di fuck Tony, l ap di Tony sesi, Tony sela. Pandan Tony chak dimanch, li gen nenpòt 26 moun so pou l salye. Yo, wè lò mafya papa. Pa janm bese tèt. Mafya pa konn delete video, epi mafya pa konn fè tout pou l mande padon. Ou pa yon mafya, ou son twal kay tande papa. Sa vle di w ap tou ba misye mesaj la la. Non, ann avanse zanmi. Ok, ok, ann di kounya, ann di kounya la, Tony gon. Lè l te wa, lè l te wa m te konnen papa. Fon plake, ann avanse. Ok, ann di kounya la, ki pwojè Tony gen aprè, aprè Le Monde Reparti? Pral griye le mond. Sa pase, ou pral sòti yon mixtape, ou pral fè yon lòt bagay ankò, sak pase, sa ou pat konn fè deja ou pral fè? Ah, sa m pat konn fè, m gon EP la ki gen 13 mizik. Ok, sa vle di Tony k chante yo? Yeah, gen Ifa Demako, Charly Black, Ok. Morning, Kenny, m gen anpil mizik. Mwen salye Ethel Vincent k anba live lan. Ok. Spinall, Sound Limixon, Franco Love, tout zanmi m yo nèt. Anpil love. Alèz. Ok. Sa vle di, w ap sòti l, epi ou pral kraze lari a. Bon, depi depi konbyen tan m ap kraze lari a? Depi an 2010, m pa janm fè yon bagay ki pa hit non mwen menm. Tèt chaje. Yo, Robinson, gon bagay ki genyen menn. Ou wè mwen menm? M son nèg papa. On nèg mèt fè on mizik la. Nèg la, fè mizik la, nèg la fè yon bagay li voye ban mwen, oubyen nèg la di m fè yon bagay avè l. Tout moun te gentan di a, Tony, Tony sesi, yo men, kòmsi sa moun nan ap chèche a men, e la l ap jwenn li men. Ok. Kòmsi anpil nèg pa konprann men. So it's business. Bon, moun yo gon sèl bagay nan tèt yo. Tony, entèlijan, E men k fè w pa entèlijan menn. Nèg la pa use mind li. Si w pa use mind ou. Si w pa use mind ou, e men k fè w pa entèlijan. Bon menm pito w di m entèlijan ou pa di m vòlè. Ki Non, tout moun konnen. Yo, l'homme le plus intelligent e mwen wi. Yo kiyès? L'homme le plus intelligent e mwen. Oh non men non Tony m fò anpil m kwè nan tèt mwen wi men m pap janm dòmi deyò non. Men menm oh men m son super entèlijan wi avèk yon S majiskil wi. M pap janm dòmi deyò nan lavi non. Si m ta si m ta kwaze w nan Boston dènyèman jan m te kwaze w la. Sa vle di men m son super entèlijan S majiskil wi papa m pap janm dòmi deyò non. Yo gade di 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 moun yo menn sispann fè bri, sispann blabla menn. Ok. Non, non, kòm ou sou platfòm la, nou gen 2289 moun k ap gade, fò fè mesaj la pase, paske m toujou di moun yo sa. Tèt ki toujou ap met chapo, ap toujou met chapo. Egzakteman. Paske, m di yon nèg, Ou pa janm travay, yo pap janm di w misye pi fò. Fò gen travay ki fèt pou yo di misye te fò. Mwen, mwen son nèg m felisite w anpil paske m konnen w lontan. Tony di kèt, mesye, wè Robenson la, nèg la jere tèt li. Gon jan pou n jere misye. E sa fè de, menm si Tony pa ba nèg kòb, l ap pot, l ap di Dominiken, ba misye anvlòp sa mwen. Kot Dominiken menm? Oh, Dominiken la wi. Dominiken preske ale la kite. Tèt chaje. Kounya Tony, aprè le monde ouvè, ou pral kraze le monde plat. Eske ou gentan met rap ladan oubyen ou met trap oubyen dancehall ou fèl? Ah tout bagay nèt. M gen tout bagay nèt. E m fon melanj. Ok. Tout tandans nèt. So, paske pou m pa kite youn dèyè, ou pa janm konnen ka gon grenn bagay ki fon gòl. Ka lon kote ke ap rale rès yo. Ou konprann? So mwen, m ap eseye goumen men gade kijan ke m ka bay, mete rabòday la nan lòt level. Ok. Ou konprann sa m di w? So nou gen Andy Beat men. Oh bon, ah chapo ba, chapo ba pou piti sa, chapo ba pou piti sa. Yo, misye gen yon pakèt talan. Misye si, nan gran peyi misye milyonè. Yeah, bon, ou konnen depi e nan peyi sa w ye. Oh, Ayiti a tèt chaje. Yeah men, tèt chaje li ye. Kòmsi, m panse ke se paske men nou menm, nou pa twò, nou pa anpil, moun k ap pase yo pa anpil. Sa vle di, moun ki gen mwens mwayen yo, yo plis pase. Ok. Èske w la? So, sa vle di, ap toujou gen hate men. Kòmsi nèg la p ap aksepte ke l ap mal pase, epi w ap pase la sou tèt machin, w ap vire byen, ou sou gwo machin, w ap bwè, w ap fè kòb. Kòmsi li menm, li santi ke li menm, ou minimize l. Ok. Otomatikman, san ke w pa di l anyen. Paske li p ap fè kòb tou. Sa vle di, se yon fristrasyon li ye. Mwen menm, m se yon ansyen fristre m ye. Ok. Ou toujou ap di sa. Yeah, se yon ansyen fristre m ye tou. Èske w la? Kòmsi, lontan, m konn ap gade DJ Berthe men, nan Kafou men. M kanpe devan lakay mwen nan 18 la men, k ap pase pwogram la. Nèg ap shine. La se Berthe. Nèg la ap vwayaje, l ap vire sou bèl machin, li plen moun dèyè l. Kòmsi mwen menm m te toujou di, oh Letènèl, kilè m ap nan nivo sa? Ok. Èske w la menm? M te gen yon fristrasyon ki te anndan m, ke m pa t pataje deyò. M te kite l anndan m. Ok. Èske w la? Men gen de moun nan fristrasyon an l ap just kanpe nan figi w, ba w, li lage l. Èske w la menn? So, jounen jodi an menn, it's my time. Ok, kite fò shine. Èske w la menn? So, ou pa ka ap hate menn. M gen, kòmsi, m gen 10 an up. M pa janm W ap byen pase. W ap byen pase. Nan tout sans. M pa janm Nenpòt jan l ye a. Kòmsi lè yon moun parèt la, moun nan di, kyèt men yo, misye fucking gen 10 an, gade entèl la menn. Entèl pi fò, entèl gen plis talan, kòman fè se misye, kòman fè se this, kòman fè, yo! Di entèl al travay menn. Ok, trè byen. Di entèl al travay. Èske w la? Chak dimanch m oblije gen anpil live. Ou la? Dimanch sa si m fon sètòp, lòt dimanch fò m reflechi pou m fon lòt sètòp. Fò m chanje, fò m chanje imaj, fò m, yo! Èske w la menn? Kòmsi mwen m ap eseye inove. Lè moun nan wè w twòp avèk durag sa nan tèt ou a, Robinson, li pral kòmanse pa gade w. Paske chak jou ou avèk durag la nan tèt ou. Wi, fò chanje bagay la. Defwa m ap met kepi, defwa m ap met chapo, defwa m kale tèt mwen wòz. Egzakteman! So, moun yo pa konnen an Ayiti se inovasyon. Lòm, lòm an jeneral renmen wè bagay nouvo. Ou wè lè yon atis parèt la, poup, ou wè tout moun kouvri l. Brrrr. Apre 3 mwa, ou fini. Ok. Èske w la? Ya. Apre 3 mwa ou fini. Kounye a. Fò jere bagay yo. Fò jere bagay yo, fò w kapab di tèt ou ke kisa m te ka fè de nouvo, a kisa pou m vini, ki lòt fòmil pou m pran, ki inovasyon pou m pote. Kòmsi fò w kreyatif, fò w yo, fò w kreye men. Fò w kreye. Paske se yon biznis li ye, se yon showbiz li ye. Gen de moun ki bèl ki dwa. Tony ap achte tenis e fake Gucci. Oh oh. Menm fake Gucci a vann chè. Ou konn sak fè sa menn? Paske moun nan paka achte fake la tou menn. Ok, Tony Mix, kounya la, ou te fè yon tweet avan yè, kote machin tripotay la? Gen moun ki di, gen moun ki di, Tony te ka ba tripotay yon machin, paske chak moun ap di bagay la yon jan, m di poukisa pou Tony ba tripotay yon machin, Tony bay mezon machin. Eske n pa gon mwayen nou te ka fè misye jwenn yon deal, paske tripotay an di son nèg ki tèlman travay, ti machin nan twò piti pou yo ta ba misye. E kòman dosye machin nan ye? On sèl jan m te ka ba tripotay yon machin. Sa pase. Sof si l ta rele Sheldon. Ok. Tripotay pitit mwen li ye. Ok, men kounye a la, sa vle di tweet ou te fè a, ou te vle moun yo ede w ede misye achte machin nan. Mwen menm, m di jiska mentnan m gen kòb la disponib. M pa bezwen bay montan an. M genyen l. E. O sa vle di kòb la manke w oubyen? Bon, gon nèg ki te fè yon videyo. M pa t, m pa t, m tèlman pa ret sou nèg isi. Ok. M pa oblije di l nan live la. M pa ba w manti. Gen anpil tweet moun fè, m wè yo. Ok. M pa okipe yo. Pase m se yon nèg ki tèlman, m gade, m tèlman vin saj, menm pè m pè mache. E modèl kòb la, e modèl, Tony, e modèl kòb la, e papa. Gen de pafwa m pè sot nan lari lè m wè bagay yo, wi. Pa bagay serye non. Ou wè, ou tande? M tèlman vin saj, m pè mache. Kòmsi m pè pile bagay, yo m just pè. Kòmsi m fin fè tout la pou tripotay. M pa t ap reponn misye non, men kòm nan live ou wè sa ke m reponn, paske depi lè m wè l la m te inyore yo, m pa okipe yo, m pa reponn. E Chen Fresh al fè videyo, oh Tony ap Ayiti, li nan vòlè yo, poukisa m pa bay tripotay machin, m toujou ap pran kòb moun pou m fè sesi, pou m fè sela. E Chen Fresh k al fè videyo. Wè, èske nou wè m janm reponn misye? Èske nou wè m janm reponn? Misye pral tou reponn ou la paske blogè ap siveye pati sa yo nan live yo wi. Tande! Misye pral reponn, li pral fè bri, m ap still inyore tout sa l ap di brother. Ok. Èske w la? W ap di, oh m te ka ba nèg la machin pou kont mwen, nèg la e pitit mwen li ye, nèg la e manman m li ye, e Ok, kounya la, kounya, Tony. M ka bay patisipasyon pa m. Trè byen. Ok, kounya Tony, ann di pi klè. Kounya, ou di, èske ou gentan jwenn machin nan pou tripotay? Èske ou gentan jwenn machin nan? M pa tcheke machin, m pa jwenn machin. Ok, sa vle di. Si tripotay pa achte yon machin la pou 5000 dola ameriken, m ka fè l kado 1000 dola. Ok. Depi li a 4000 dola, li moute machin nan, m ka ba l 1000 dola alèz. Ok. Ok, sa vle di, si tripotay jwenn yon machin, fò m byen konnen, si tripotay jwenn yon machin pou 5000 dola, nenpòt kòb li jwenn nan, Tony gen 1000 dola pa l la la. Klè. Ok, trè byen. Klè. Ok. Sa e klè. Èske w la? Ok. Paske nèg la ap di w, menm sa k fè m te fè l, dènyèman m al kot tripotay, m di kyèt menn, yo, tripotay pa gen dwa konsa menn. M pa di l sa non. Okontrè lè m fè tweet la, tripotay nan demen, tripotay di, oh Tony, wè tout moun ap ekri m. Yo, kòmsi m just fè l menn. Paske misye, paske, m ap vini m nan live. Ok, w ap vini. Yeah. Ou konprann? Ok, yeah. Paske m wè misye, li nan bezwen. Ok. Epi sa w tande a la, nèg te gentan fè videyo, oh Tony, se, èske w wè m janm reponn Haitian Fresh? M pa reponn menm. Kòmsi gen de bagay yon nèg ap di sou mwen, m pa pral reponn ou. M pa ba w tout valè sa, ou pa merite tout enpòtans sa menn. Ok. Paske pou sa m gen pou m jere, dèfwa m konn leve menm bliye m bliye manje pou tèl bagay, tèlman m gen bagay ke pou m fè. Kòmsi yon nèg ou pale men, ou just pale man, that's it man, I don't give a fuck man. Ok. Sa vle di, m pral pale a Tripotay, men, m te toujou di Tripotay yon bagay depi lè m te Ayiti, m di Tripotay, ou wè mak w ap vann nan, ou ka achte avyon si w vle. Alèz. Se konn kijan pou w vann li. Pase mwen menm, m di nèg yo, pran m pou egzanp, m p ap janm sou ban lan ekip la ap jwe. Jamè! Entèlijan pa dòmi deyò zanmi. Fon jan pou anndan. Paske, m di Tripotay, ou gen yon platfòm, se jan w vann platfòm nan konsa moun pral resevwa w. On machin se yon ti bagay raz, se yon ti myèt bagay pou te ka genyen nan men 4, 5 nan lakay ou nan, ou gen dwa Ayiti, menm di tripotay, ou gen yon pakèt moun ki renmen w, itilize moun yo byen. Men, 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 epi w ap wè rezilta. Bon bagay, gen moun ki di tou, ki fè m pa t twò opine. E gen moun ki di ke se yon pwosesis ki te kòmanse deja, e afè de Snapchat avèk tripotay. Èske w la? Non, tripotay, non, m konn bagay sa. Tripotay gon kòb nan men l deja. Tripotay ta sipoze gon kòb nan men l. Paske, m pral rele misye aprè show a, misye ta sipoze gon kòb nan men l deja. Plis sa w ap ba li a. Paske, tripotay ta sipoze gentan nan nivo pou l achte machin nan. Paske bagay sa ta la way back depi lè m te Ayiti. On bagay gen nan di m, on bagay gen 2, 3 zan. Kòm tripotay se yon nèg, se yon gran depansè l ye. Li gen dwa depanse kòb li, lè medam li yo vini, li ouvè kò l, l achte pwa. Oh, tripotay se yon nèg k ap manje seafood wi. Se seafood monchè. Tripotay e seafood l ap manje wi. Kounye a, an di Tony, kòm nou poko konn kilè, pase nou pral fini, nou poko konn kilè lemond ap debloke men. Pa gen pwoblèm. M pral rele misye aprè. Kounye a, kòb misye genyen an, li just ap mete, fò misye gen machin nan. Paske mwen menm, mwen jije bagay sa bon, paske mwen menm, m se yon nèg ki viv avèk kalkil. Paske lè w pap mennen Anthony, l di wi papa, nèg pral mande sa w te fè wi. Lè w pap mennen fò w dakò papa. Mwen menm, mwen menm, m ap di l la nan live sa la. Kèlkeswa moun ki nan live sa k ap tande m sa m ap di an la. Aranje w nan vi a. Met grenn nan mouda w pou pa soti sèch. Fè sa w sipoze fè a. A soti avèk respè. Ok. Use, use, use sa. Brain ou. Pou fon jan pou fè kòb. Pou gen biznis. M pa konnen pou gen nenpòt sa k ap kenbe w la. Paske demen si Dye ve, lè w tande w p ap mennen ankò. Oh, gad Tony. Oh, lontan nèg sa se chawa pete. Oh, bagay la pral bay, bagay la ap bay pwoblèm pandan nou pral fini an la wi. Tande, yo pral di, ah, misye t ap mennen, l p ap mennen ankò. Sa k ta di w King Posse pa ta egziste jounen jodi a? Oh, bagay malè, pa pale bagay sa. Ban m nouvèl Echenn Boudjou. Sispann fè makak tande. Aranje nou tande. Sispann fè makak. Ban m nouvèl Echenn Boudjou. Ban m nouvèl Samy B. A lepòk, nèg sa yo, sa nèg sa yo fè nan peyi sa? Tèt chaje, a bagay malè. Pou moun wap vin di Tony entèlijan, e vre? Bon, e paske m pa vòlè. Bon m ta vòlè tout bagay nan men nou. Ap vin di m entèlijan. Mwen menm, lè m pa la ankò nan biznis sa, fò m kanpe sou gwo, gwo bilding mwen m ap gade moun k ap di, oh, sa e Tony, li p ap mennen ankò non men gwo, gwo tèt. Men w ap byen pase. Oh, pil pisin mwen, baryè sou gwo bouton, bay pil fanm ap vire. Mwen fòk gen fanm wi. Ok, kounya, Tony, gen nèg ki di yo, gen nèg ki di Robinson pa nan pale nan radyo, pale lè nèg la fini wè yon bout tenis 900 dola nan pye w papa. L ap gade w jan dwòl li. Ya degaje. Kounya Tony, on mesaj pou tout moun pase m pral ale. Nou pral ale, pase m pral rele Pimp aprè, pase Pimp di m li gon kontak machin, Tripotay gentan gen 5500 dola bò kote pa l, m pral mande misye konbyen kòb li genyen nan men l. Si gen aranjman pou n fè bò kote pa l, n ap fè aranjman pase fò misye gen machin nan nan mwa sa yo la. Alèz brother. On mesaj pou tout moun menn. Bon, kwè nan rèv nou, renmen tèt nou, epi pa kite sa moun di sou nou dèyè yon telefòn depwograme lavi nou. Enpòtan. On moun ki gen yon smartphone, lè li ekri, li joure w, pa kite on moun ki pran yon telefòn ki joure w depwograme w, pa fè sa. Inyo, gade l epi fè kòmsi w pa wè l. Sa w gen pou fè a, just fè l. Epi jere demen w. Jere demen w. Kèlkeswa moun ki bò kote w la, depi ke l pa ka itil ou anyen, mete l de kote. Chache yon moun ki ka ede w reflechi. Paske pa pèdi tan nan vi sa a. Vi sa a pa gen pèdi tan. Bann fanm, krèy fanm, pil fanm, pakèt fanm. Depi fanm lan pa ka itil ou anyen pou fè kòb, mete l sou kote. Bagay sa yo se pou yon moman yo ye. Jere lavi w demen si Dye ve. Lè w kanpe, paske e pa tout tan w ap kapab kanpe sou de pye w. Enpòtan. Fò w retired. Ok. Ok. Anpil love pou nou, m renmen nou. Bon bagay. Robinson, respè. Anpil love Tony man. Se te avè nou Tony Mix, nou konnen ekip nou. E Tony Mix pa bliye. E Tony Mix toujou la men. Kèt fò n fon ti enjoy anvan w ale kot lave la tcha ye la. Kot mizik la ye la. Lave la tcha ye pou 1 ti beat. Epi dimanch. Lav chè a. Yeah yeah. M ta pral di yon bagay wi. Gade, e byen rapid. Paske m pa vle pèdi tan. Pou moun pa di m. Tande wi mezanmi. Yeah. Live an premye a ap fèt dimanch. Ou konprann. E kolòn li ye. So jere sa. Non, w ap ka toujou frape. Men live nou ap kòmanse a 9 è. L ap fini de 9 è a 11 è. Pa Ok. L ap kòmanse a egzakteman 9 è. Mechanste ki von. Ekri w ok, nèg la fè travay pa l la. Ok. Nèg la di m l ap live. Mwen menm, depi jodi, depi demen, m pral pale a. W al kòmanse pale a sponsor yo? Èske w la? Yep. So ki pwoblèm ki gen la menn? Ok. M just di yon nèg, Mechanste voye yon mesaj ban mwen, li di m brother. Misye voye mesaj la ban mwen depi avan yè. Ok. Di m baz, m ap live dimanch wi. So, gade kijan nou ka aranje nou. Enpòtan. Demen, m pral nan sponsor pou m pale a sponsor yo, pou m di sponsor yo ke, e, bon, dimanch, nou gen gwoup k ap live, ou konprann sa m di w?